M poko janm tande nou leve vwa nou pou nou di gad eta moun yo ap viv anba lavil la. Dimanch lan m fè yon egzèsis, byen ke m poko al nan Boston, nan Site Solèy. M fè yon egzèsis m moutre w kot moun ap dòmi swa adoken. Moun nan pran ekip ranyon, m pap di rad non, li pran ekip ranyon, li ouvè yo sou yon ekip bout wòch, sou yon ekip adoken e la l ap dòmi. Nou pran yon pèp nou redwi pèp la nan mizè konsa. Mwen menm map repete sa menm menm. Wè se pou Jovenel, se pou vòlè ki nan phtk, se pou gang zenglendou, dilè dwòg ki nan phtk sa yo, m pa tap janm mande jistis pou Jovenel. Paske mwen menm m pap pran sa kòm egzanp. Lè Jovenel te vivan, lè Jovenel te prezidan, nèg ki te konn ap touche e koupe rache nan palè nasyonal. Nèg ki te konn ap koupe rache tou pwisan nan pouvwa Jovenel yo. Jodi a se yo menm ki ta dwe mete kòb yo te konn ap vòlè yo deyò e ki pou ta fè mouvman pou mande jistis pou Jovenel. Ou wè yo nan lari k ap mande jistis pou Jovenel? Yo menm jan avèk vòlè an ki rele André Michel la wi. Ou wè André Michel gentan kouri e mande BMPAD a Nenel Cassy. Ou wè André Michel a Nenel Cassy se BMPAD se ministè y ap pran. Ebyen nèg sa yo, yo menm jan la, wap wè depi Ariel Henry annik ta rele yo la al ba yo ministè la, wap wè nèg sa yo ki mele yo Jovenel mouri, e tèt yo yo konnen, paske se fè plis kòb ke posib pou yal viv aletranje a madanm yo a pitit yo, epi kite peyi a nan kras li ye a, kite moun ri Senmaten, moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, moun Lasalin, moun Tibwa, moun Gran Ravin, moun Vilaj de Dye. Se kite moun nan tout site solèy la nan mizè, nan kras, moun Lasalin yo nan mizè ke yo ye a la. M tande n ap pale de sosyete sivil, yon sosyete sivil ki poko janm reflechi sou sosyete a pou l wè jan peyi a prale la, sistèm sa rive nan bout li mesye, nou manje twòp, nou souse twòp, nou pa ka menm kenbe menm sistèm peze souse a. Jounen jodi a kòmsi Gon dam ki te rele Esther Antoine, yon bagay konsa m kwè. Dam sa lè desanm rive, tout nèg ki nan zòn ou, ou konnen plen timoun, a ti kòb ki nan pòch ou pa t ap ka bay tout timoun sa yo jwèt. M t ap fè yon demach, gon moun ki te ban m nimewo dam sa pou m te rele l, atestanke pou l te voye jwèt anba Dèlma. Enben, dam sa ou konprann mwen, e an sipèsta l te konn kanpe sou moun wi. Kounye a kot dam sa, m pa tande l non. M pa tande moun sa yo. Moun ki te nan palè ou te konn ap tande non yo tou pwisan k ap koupe rache. M pa tande non moun sa yo. Jodi a, nou menm nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi alye, n ap fè yon goumen prensip e nou repete l chak fwa. N ap fè yon goumen prensip. Paske pèsonn nèg pa ka annik leve, ou pran yon ekip ti mèsenè jan m di a, yon ekip ti vagabon, Ou konprann mwen ekip ti sanzave, ou mennen yo vin asasinen premye sitwayen peyi a. Èske yon nèg ou ka fè sa? Sa n ap defann yon kesyon prensip. Wè, m repete l ankò yè nan konferans lan. Li mèt se te yon ti vagabon tankou André Michel. Paske André Michel se yon ti vagabon tankou tout vagabon. Yon zenglendo, yon asasen tankou André Michel ki rele tèt li politisyen. Yon nèg si l al nan eleksyon l pa ka fè 0 pousan. Ou konprann mwen? On vagabon pèsonn moun pa kwè nan li, sèl sa l genyen, li gon gwoup moun kòmsi yo metrize sistèm nan. Yo gon gwoup moun ki rele tèt yo gwo jounalis, epi nan tout emisyon moun sa yo, se li yo bay pale, epi tout lasent jounen, nonm nan ap fè gwo gòj tankou on gwo vye kochon, ap fè gwo gòj nan tout radyo, li patisipe nan detwi karaktè on prezidan pou fè asasinen l. Ou pran Nènèl Cassy, e kwè dcpj te konvoke Nènèl Cassy yo te di se pèsekisyon politik. Anojou Nènèl Cassy pa janm reponn kesyon dcpj. Anojou, Nenel Cassy pat janm al reponn kesyon dcpj. E kwè dcpj te mete on konvokasyon pou Nenel Cassy. Li janm al reponn li? M pa kwè l janm al reponn konvokasyon an. Mwen menm jodi a m pa gen okenn pwoblèm kòmsi moun ap di m bandi, moun ap di bon on peyi e bandi k ap viv ladan l, on peyi e gang k ap viv ladan l, Nenel Cassy pa bandi? André Michel pa bandi, Reginald Boulos pa bandi, Youri Latortue pa bandi, on vagabon, ti fanm Petyonvil la, ti fanm dous Petyonvil la, Steven Benoît, ti kòmè k rele Steven Benoît a pa bandi, ti manman rizyèz yo bay pou Steven Benoît a, e pa on bandi l ye? Mwen menm pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm pou nèg sa yo ap vin dèyè m. Men, e pou m ap wè, si nèg yo entèlijan, tèlman n sou blòf, depi m wè lapolis kòmanse arete Woudòlf Jaar, Woudòlf Jaar ke Diye te arete pou kokayin deja. Woudòlf Jaar pa nan mawon non. Woudòlf Jaar pa ni Sendomeng la. Woudòlf Jaar nan peyi a la. L ap antre sòti nan Petyonvil la, chak swa l dòmi nan yon otèl diferan. Léon Charles menm jan l ap fè filatì, menm jan Léon Charles ap di l ap mache pran Babekyou a, li p ap mache pran Woudòlf Jaar. Samy Handal, kot Samy Handal ye? Kot Samy Handal ye? Kot John Joel Joseph ye? John Joel Joseph se la li ye wi, nan Site Solèy lan la. Kot John Joel Joseph ye? Kot Badio? Kot Paul Denis? Kot pil moun yo met manda dèyè yo pou arete yo a? Bon mwen menm, mwen menm Jimmy Cherizier m di, m di sa. Wè sa m di an? M pa konn pou tout lòt nèg G9. Sa m di a konsène Jimmy Cherizier, Barbecue. Depi m ta wè nèg yo kòmanse arete Woodolph Jean, Samy Handal, m ta wè nèg yo kòmanse arete John Joel Joseph, m wè nèg yo kòmanse arete Badio, m wè nèg yo kòmanse arete moun ki te bay kòb pou asasine prezidan Jovenel Moïse yo. Mwen menm m ap kòmanse reflechi pou m chita pale avèk yon estrikti òganize nan leta pou m wè kòman pou m remèt zam. N ap fè n ap fè n ap fè n ap fè politik patizan, n ap fè politik ti zanmi, epi nou panse kòmsi gen moun ki pral kanpe ba nou pran yo la tankou ti poul jan m konn di an. N ap fè politik patizan. Bon gade yon peyi, yon nèg ki nan CNDDR, bay komisyon dezameman e reyensèsyon. M ap pale de Lalane. Pou Lalane sa a rete, ou konprann mwen, pou Lalane sa a rete la, e ke e Lalane sa k ap pot zam a bal ale sou Bèlè. N ap pale de bandi. Moun ki responsab komisyon dezameman an wi. E Lalane nan ki moute sou Bèlè k ap pote, k ap pote zam a bal ale. E pou Léon Charles konnen 2021 pa 2004. Kòm nan 2021, li te met tèt li avèk bandi pou l te kraze Bagdad, nou menm nou pa bandi nou menm k ap fè mouvman sa yo. Li te met tèt li a bandi pou l te kraze Bagdad, nou menm nou pa bandi k ap fè mouvman pèsonèl pa nou. N ap fè yon batay peyi, n ap defann yon kesyon prensip. E moun sa yo pou n al arete. Yon nèg tankou Lalane nou pa di nou p ap arete l. Sanon Kempès ki tiye enspektè divizyonè ki te responsab prizon sivil Kwadèboukè a. Nou p ap arete Sanon Kempès? Nou p ap arete Sanon Kempès? Epi nou panse kòmsi nou ap vin nou panse kòmsi nou ap vin nou ap vini la e ke nou pral vin di n ap vin arete m e ke kòmsi mwen menm m pral annik kanpe konsa. M pa gen pwoblèm arestasyon an non. M pa gen pwoblèm arestasyon an non. E pa pwoblèm sa yo m genyen. M gen pwoblèm, m ap defann yon kesyon de prensip. E prensip m ap defann. Kòmsi ou konnen tout nèg sa yo nan peyi a la, ou konn tout zak yo fè, epi ou pa fè filati, ou pa detèmine jan w detèmine fòk ou pran Babekyou a. M te dwe wè menm detèminasyon sa a nan ou. M te dwe wè yon detèminasyon nan Léon Charles, kote Léon Charles di, fòk mwen arete Woudòlf Jaar. Fòk mwen arete Samy Handal. Ou konprann? Yo la nan Petyonvil ap dòmi nan otèl chak swa. Nou pran pòz n ap mete kòb dèyè yo. Chak swa n ap bwè diven avè yo nan otèl nan Petyonvil. Pa gen moun ki sòt, pa gen moun ki egare la. Pa gen moun ki pral vin kanpe ba nou pran yo nenpòt jan. Ann fè peyi lè sa a, ou konprann mwen? Bon m di w, wè si lapolis la entèlijan, si leta entèlijan, menm yon kout bal p ap tire, tout zam sa yo ta dwe remèt. Ann kòmanse fè peyi pou nou wè. Ann kòmanse reflechi a jan moun yo ap viv nan katye popilè yo pou nou wè. Ann kòmanse reflechi pou n chanje peyi a, pou n chanje sosyete a, pou wè si n ap bezwen nan yon tire kout zam. Paske nèg ki gen zam nan nan men l nan li pa yon bèt. Nèg ki gen zam nan nan men l nan se yon moun li ye menm jan a tout moun. Kite nou wè peyi a kòman sa fèt, m wè kòmsi pa gen bagay patizan k ap regle. Kite m voye je m gade m wè, m wè nou gentan arete Woudòlf Jaar jan m di a. Nou arete Samy Handal. Kite m voye je m mwen wè nou kòmanse arete John Joel Joseph. N arete Lalane nan CNDDR k ap bay zam sou Bèlè. Nou kòmanse ap arete gang, ou konprann mwen, ki kraze prizon, ki te kondane pou kidnaping. Sanon Kempès se pou kidnaping wi yo te kondane l. E pou kidnaping wi yo te bay Sanon Kempès e prizon a pèpetite wi. Epi l tiye responsab prizon an, enspektè divizyonè a, epi lè fini men l nan lari la, men l nan tout videyo a gwo zam li nan men l. Ou pa detèmine pou arete moun sa yo? Kounye a tout pwoblèm nan se fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye paske n ap mande jistis pou prezidan Jovenel. Nou gen pwoblèm avè nou paske n ap mande jistis pou prezidan Jovenel, poukisa nou pa arete moun sa yo? Poukisa nou pa di fòk nou arete moun sa yo? Epi lè sa m t ap wè, m t ap di a, mesye, bagay la pa gen paspouki non, e travay peyi k ap fèt. Bon kounye a la, si e travay peyi, an nou menm nou patisipe. Mwen n ap vin pran pòz nou renmen ti malere malerèz, mwen n ap pran pòz nou renmen ti malere malerèz e ki anba lavil yo. Bon nou pa t janm defann yo. Nou pa janm defann yo, nou pa janm mande leta, ou konprann mwen? Nou pa janm mande leta pou leta konstwi mache pou yo. Nou wè nan eta lè moun yo fin vann anba lavil la sou pil fatra, sou tout vye, vye, vye tenten twalèt moun. Ou wè lè moun yo fin vann, ou wè nan ki mizè moun yo ye. Epi lè fini, ou konprann mwen, n ap vin pran pòz kòmsi m ta di w, e nou sansib pou ti machann yo. Manti, nou konnen nou pa sansib pou ti machann yo. Enterè bòs nou yo menase anba. Enterè patwon nou yo menase, nou mande anraje. Bann vakabon a mikwo. E mwen e nou tou. Nou genlè panse nan peyi sa tout moun pè nou. Nou genlè panse peyi sa e sèl nou ki te pitit Desalin. Fòk nou retounen chita sou tab la, fòk kat la rebat. Fòk kat la rebat pou tout moun jwenn. Bann vagabon, bann mechan, bann vagabon. La yon mikwo nan menl wi. Bon menm nèg ka mikwo a nan menl lan li osi frajil wi ke nèg ka zam nan menl lan. Paske wap fè manti a mikwo a, wap fè divèsyon, wap fè pèp la fè erè, wap fè moun fè erè, wap jwe nan mantal moun. Ou son menas pou peyi a monchè. Nou son menas nou ye, sa map denonse la yo nou pa konnen yo. Nou pa konnen yo. Pil nèg kap vòlè lajan nan leta. Pil nèg kap vòlè lajan nan leta, al fè ponp gazolin an Repiblik Dominikèn, al achte kay an Repiblik Dominikèn. Sa map di yo la nou pa konnen yo. Pil nèg kap vòlè lajan peyi a pou al achte kay e Miami. E poutèt sa map pwofite polisye yo, polisye frè m yo. Sa e Jimmy Cherizier moun ki fè 14 an avè nou an kap pale la. Mesye, map di nou yon bagay tande mesye. Map di nou yon bagay. Evite kite moun kap pran nou mete devan sou pretèks yap goumen kont bandi. Paske nou wè nèg sa yo lè yo kite tèt polis la, nou wè se kay yal achte Miami. Ou pa wè Gedeon te mete, ou wè Gedeon te met tèt li avèk Marie-Holène Gilles a Pierre Espérance, li te mande anraje dèyè m. Apa jounen jodi a e kay li l achte Miami. Ou wè bagay la genlè mal pase antre yo. Ou wè Marie-Holène Gilles te fè rapò sou li. Kòm mwen m pa janm kwè nan rapò moun sa yo, bonjou moun sa yo pa lave mwen. Paske ti manman rizyèz sa k rele Marie-Holène Gilles la, ou konprann mwen, e fi sa tèlman fè manti sou moun, lè l ap fè manti sou moun, ti vwa l pike, w ap gad ti kò l di tankou yon ti poul, nan pre fi fè manti sou moun konsa. Antouka, panse sa tande mesye, peyi a pa gen moun ki pè nou. Peyi a pa gen moun ki pè nou. Nou ka touye m. Nou ka touye m. Te gen yon chante akademi e kenzyèm pwomosyon yo te konn chante. Ou ka detwi kò mwen, men ou pa ka detwi nanm mwen. Nanm mwen se sa k ap pale avèk ou a. E nanm mwen k ap pale avèk nou la. Nou ka tiye kò sa. Men nanm mwen, nou p ap janm ka touye nanm mwen k ap goumen avè nou. M ap goumen avè nou. Bann vagabon, vagabòn. M ap goumen ni vagabon k rele tèt yo boujwa nan peyi sa. M ap goumen ni kont vagabon sal tankou André Michel, Nenel Cassy, ki rele tèt yo politisyen, m ap goumen, ou konprann mwen, kont vagabon sal k ap rele tèt yo gwo jounalis, kont fanm sal k ap rele tèt yo gwo jounalis. Nou sal, nou lèd nan peyi a. Nou sal, nou lèd, nou pran pèp, nou kontinye ap toufe pèp la nan mizè. Epi lè nou vwayaje, nou rive aletranje, ou wè jan moun ap gade nou lèd. Nou lèd, bann vagabon, vagabòn. E mwen e nou tou. Vin pran pòz nou sansib pou moun anba lavil. Mwen menm m sot pran yon ti adoken anba lavil la, jan yon ti aleken anba lavil la, jan m sot di an. M sot manje yon ti aleken pou 10 dola m la. Bann vagabon, vagabòn. E wè, e wè m met dat sou li. Jodi a maten an la, li 10 septanm 2021. M te kòmanse pale a 8 è, a 8 è 5, men l 8 è 20 la. Sa vle di m gentan gen 15 minit 43 segond depi m ap pale. M ale. E mwen e nou. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi ale mwen youn mwen tout nan mouda nou. Bann vagabond.